Kadilak, mwen menm avèk Kadilak se de moun ki zanmi depi 2010. Mwen menm avèk Kadilak, m sonje menm epòk, si m ap bay manti. Magic Promo 509 e woule. Paske premye jou m rankontre avèk Kadilak, se te yon kanaval ke nou ta pral fè an 2010. M te konn al Miragwàn, paske manman adoptif mwen se moun Ti Rivyè. So, m te konn Kadilak way avan Kadilak te Kadilak, li te konnen m avan m tou. M te jis sot nan Jesus Stars, men m pa te yon gwo sipèsta. So, premye fwa Kadilak vin lakay mwen, nou ta pral travay yon kanaval, se Youri e ti mesye Miragwàn yo. Epi, li vini, li pa janm gade m nan zye. Zye l toujou atè. Li fè tout jounen an, m t ap fè manje. Sèl bagay ki te toujou make m lakay li, se yon moun ki te down to earth. Se kòmsi, manman ap fè manje l nan chodyè a, l ap grate a manman m, l ap manje a manman m. Epi, pandan nou dèyè machin nan, epi ti mesye yo t ap imilye l, m di ti mesye yo, nou wè ti gason sa jodi a n ap imilye a, yon lè n ap bezwen lajan pou nou achte l, nou p ap ka achte l. Epi, yo te vle pou l chita dèyè pikòp la pou kont li. M di a, m pral chita dèyè a jwenn li. Epi nou chita dèyè a, lè sa premye mennaj mwen te la. Epi, men s on moun ki toujou, jan w wè l toujou souriyan, toujou, l ap di mennaj mwen, m ap pran fi sa nan men w kanmenm, se avè l pou m fè vi m. Yes. Epi, lè m pral, s on moun, lè m di w depi 2010 la k ap pale avèk mwen, ki toujou di m jan l renmen m, ki gen anpil, m gen videyo Kadilak la, m toujou di, jou m ta renmen lage pou m montre moun yo kiyès ki vrè Kadilak, se pa atis la.